al chèche senpman iminite a pou regle afè l. Gad sa m wè ti Izolan, lè ti Izolan ap radote, m pa okipe misye, k ap poste tenten, k ap vin fè vwazin. Izolan, ou konnen w gen defo, ou konnen w gen pwoblèm. Si w ranse, Morvan John konnen m ap vin a dosye terib pou ou. Ki antre son pouvwa la k al chèche senpman iminite a pou regle afè l. Gad sa m wè ti Izolan, lè ti Izolan ap radote, m pa okipe misye, k ap poste tenten, k ap vin fè vwazin. Izolan, ou konnen w gen defo, ou konnen w gen pwoblèm. Si w ranse, Morvan John konnen m ap vin a dosye terib pou ou. Sèl sa m ap di w, sonje 4 jiyè k sot pase lè w t antre anbasad amerikèn, tout nèg ki t akonpanye w yo, yo revoke tout. Sèl sa m ap di w Izolan, poze w, pa pito antre tèt ou pou m pa vin ak gwo dosye pou ou, paske e nèg Akayè w ye, m se nèg Akayè tou, m konn kòman w te kòmanse trè pòv, m konn kòman ou kòmanse trè mal, E jounen jodi a la mwen ap kale kò e kòmsi son nèg ki tout sa w fè a e rap ki plis renmen w, oubyen ou ki plis entèlijan nan biznis, oubyen w te pase nan lekòl komès, oubyen w tèl bagay ap vin poste bagay, oubyen fè pòz tèl x fè y. Poze w Izolan, pa kite m vin a dosye w. Dosye w nan pla men m, rilaks ou. Sa m voye nouvèl la ba w kòm nèg Akayè a nèg Akayè. M pa vle imilye w piblikman. Poze w, dosye a la. Sèl sa m ap di w, fè w antre tèt ou. 4 jiyè 2019, ou te sot, ou t al nan fèt anbasad la, ou wè kiyès yo revoke k te mennen w anndan. Poze w, poze w, poze w, poze w. Ou ka toujou al nan ti Etazini, ou al pran ti plezi w Etazini, paske ou pa t voye bagay al Etazini. Mwen wè nan ti peyi Dayiti a la, m ap di w ankò, sonje w! 2011, lè w t ap sot kay Ève Foukan an 2011 pou w t antre Pòtoprens. Sonje w, sonje w, sonje w. Poze w, poze w, poze w plat, poze w plat, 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 plat. Bat bravo pou lajenès. Se vre ou fè anpil ti efò nan rap, men poze w. Pa vin ouvè kò w pou w ap di yo wi, ou se Izolan, ou se X, ou se Y. Non. Ou se nèg Akayè, m se nèg Akayè tou. Se vre ou kòmanse nan rap la vrèman ou entèlijan, men pa vin moutre moun gwo kay, pa vin moutre bagay machin, pa vin moutre bagay. Fon ti bak dèyè tèt ou, gade le 4 jiyè. Sa k te pase anbasad amerikèn, epi ankò lè w t al nan fèt anbasad amerikèn nan. Sonje ankò, an 2011, aprè le tranbleman de tè Dayiti, lè w te sot kay Ève Foukan nan sid peyi a. Depi w sonje 2 bagay sa yo, m panse w ka fon poze w. Pase, li p ap bon pou ou. M pale nou lajenès. Konprann? Lajenès. Misye fè m, misye fè m, misye fè m bliye. Misye fè m bliye kote m te ye. Pase nèg yo papa nan peyi a. Nèg yo nan tout sòs. Epi yo soti pou yo vin fè w konnen o wi. O wi se egri w egri de moun oubyen wè bagay. Sa w konprann? Poze nou mesye. Mwen John Colem gen twòp dosye li pa vle fè enmi, epi tou lè nou menm nou pa tèlman tou, e pa nou k responsab yon seri de bagay, kòm malgre tout bagay sa yo, ou pat responsab politik, ou pat janm travay nan politik, sa vle m pa gen yon gwo enterè pou m met dosye w deyò. Menm jan avèk bagay Chichi a, m pat gen enterè pou m te di bagay Chichi a. Se paske m t al touche Krisla, pandan m ap frape de Krisla, dosye a tou vini, m vin frape Chichi a. Men e pa t yon bagay m te prepare pou m t al fè frape Chichi. Non, non. Poze, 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 poze. M pa nan kiltirèl, m pa nan mizik, men m gen dosye yon seri de bagay nan men m. Menm jan tou, talè nou mande m o wi, sa k pase patnè Djakout mizik la, k al fè ekip la. Konsa nou ka di l tou. Men, m gen dosye a nan men m, men m chwazi pa nan bagay kiltirèl, m pa lage l. Men Shabba. Shabba. Ou konn bagay yo. M p ap lage l. Men Shabba, ou konn fò w konnen Morvan John Colem lòm dosye konn bagay yo. Alon la repiblik non.